M konnen Matin Brezil nou vyolan. E nèg ki sou moto a, nou menm bezwen debale nou kont li. Moto ki ble blan. Sanzave sa. Men ou pa la kite. Wi, sanzave sa. Wi, jan nou wè a lè konsa. E, non pa m se Fano Elysée. Alò, e sa se yon ekipman de sekirite. Alò, li prezante nan modèl sa, se jis ke e se prezantasyon an. Sa vle di nou te ka met plis bagay ladan l. Ok? Alò, li prezante nan modèl sa, se pou m jis idantifye nivo de sekirite a. Pa egzanp, sa se nivo toraks la, se la li pwoteje. Ok? Alò, m te ka mete plis bagay ladan l. E sa k fè l gonfle a tou, se paske li plen eponj ladan l. Ok? Li gen anpil eponj e li demontab. Ou ka demonte l pak an pak, ou ka dezipe l, vire l lanvè landwat tankou yon valiz. Ok? E nòmalman, nivo blendaj la, se sa ki pi enpòtan. Mwen fè l avèk plizyè sibstans. Ok? M fè l ak plizyè sibstans e m ap jis di sa ki pi fasil pou jwenn yo, ou konnen se pa yon bagay ki fasil, ok, m ap jis di sa ki pi fasil pou jwenn yo e rès yo m p ap di yo. E m fè l avèk sab lanmè, e kaskamik, mastik, epitou plak de Pari, e eksetera. E nòmalman, m panse ke m te ka bay yon prestasyon la, yon demonstrasyon, e m poko jwenn otorizasyon, m te ka montre nou nan ki nivo ke li blende. E mwen fabrike, sa se premye envansyon, ok. E m si ke li rezistan a pa mal de kalib, ok. Se pou sa m te ka fè yon demonstrasyon la, epi pou tout bagay kòrèk. Alò, vi ke m poko jwenn otorizasyon an, alò m ap jis fè prezantasyon an. Ok, di nou an konbyen tan sa pran w pou w te kapab reyalize èv sa a? Ok, pou m reyalize l, mwen sanble materyo yo, mwen fè 6 jou. 6 jou pou fabrikasyon tout lizyè yo, 6 jou, e mwen depanse anviwon 20 000 goud. Ok, mwen depanse anviwon 20 000 goud pou tout èv sa yo. Men se ki kote w jwenn materyèl sa a w achte? E nan kenkayri, materyo yo plis imilye yo, se yo m itilize. M jis fè rechèch sou yo. Alò, sa ke ou plis pa bay valè la, se li ki pi enpòtan. Tankou kiyès nan yo? Pa egzanp, kaskamik, mastik, tout moun panse se pou kole tòl, e poutan li ka fè yon materyèl de sekirite. Ok? Men se pa li fòseman, ou ka melanje l a lòt bagay, lè ke li vin fizyone, l ap vin di, epi tou l ap bay yon nivo blendaj. Ou di ou t ap montre pou se te bay otorizasyon, kòmsi ou t ap chita sou. Non, mwen te al mande otorizasyon nan FADH, alò, ba yo pa si fasil. Non, si yo pa ba ou, m ka ba ou, m mete jele a sou m. Non, m t ap deplase, m t ap deplase ak tout moun. Mwen t ap deplase avèk tout moun ki ap eseye, m gen polis la, m t ap chèche tout mwayen posib pou nou eseye. Alò, yo di m se pa yon bagay ki fasil, enben, m jis fè prezantasyon an. Ok? Di nou non, a ki kalib ou panse jile sa li menm ka reziste? Wi, se sa m di w, se la m t ap vin fè demonstrasyon an pou m montre nou kisa ki p ap eseye ou pa. Ok? Alò, vi ke m poko jwenn otorizasyon an, e m panse m ap, byento m ap fè sa. Ou di nou ke li demontab, èske ou kapab fè yon demonstrasyon pou nou, pou kapab dezipe, dezasanble pou nou? Bon. Tankou po jile a, se ou menm ki fout li? Wi, tout bagay nèt. Ok, tout bagay nèt. Men poukisa se yon jile ou chwazi fè? Mwen chwazi fè yon jile akoz de, sitou nan fason ke jan ke n ap, yo toujou di Ayisyen pa fè anyen, ok? Yo toujou di ke nou pa konn anyen e tout bagay se aletranje. Alò mwen demontre sa, mwen te ka demontre yon lòt bagay. Ok, mwen jis demontre sa. Mwen te ka eseye yon lòt bagay. Ou fè selon peyi, sa peyi a ap sibi la. Yeah, yeah, mwen fè selon sa peyi a. Ou fè yon jile tou, men paske nou pa pwodui, ou chwazi fè yon jile. Wi, wi, se paske, non, se pa paske nou pa pwodui, non. Gen de moun ki pa fè rechèch, ki pa konnen si nou pwodui ou pa. Yo jis devine l, yo di nou pa pwodui. E poutan, fòk ou mache pou wè. Ok? Mwen te ka pa soti, m jis pwodui. Se Leta ki pa ankadre, epi m t ap montre nou ke gen anpil moun ki plen talan. Ok? M te ka vini m fè yon lòt bagay tou. Ok? M panse ke. Èske m ap, alò, èske se pa yon mank de konfyans ki fè otorite lokal yo pa ba w yon. de yon otorizasyon pou ta eseye. Bon, se yon mank dankadreman, ok, m ka di se yon mank dankadreman. Se, pa bliye, se pa yon bagay ki fèt fasil, ok, fòk ou etidye, fòk ou kalkile, epi pou bay rezilta a daplon, ok. Alò, vi ke se nan yon espas ki pa fèt pou sa ke mwen fè l, m pa ka si ke se sa. Men si ke m jwenn yon espas, m ap bay tout bagay daplon, ok. Ou mèt dezasanble pou nou, pou tout kapab wè ak ki tip de materyèl an reyalite li fèt. Ok. Ok. Ok, sa. Sa se plak la. Vire fas, vire fas. Ok, sa se plak la. Li fèt antyèman a la men. Ok. San materyo, a la men. Se jis mwen pran anviwon bon ti tan ladan. Se li menm ki gen tout kalite. Se li ki gen tout kalite pwodui yo. Ok, gen bagay m pa site. Sa se plak la. Li fèt a la men. An reyalite, jile a peze anviwon 30 kilo. Se jis pou eseyaj la mwen te fè e se jis pou eseyaj la mwen te fè e kantite pwa sa. Sa vle di m ka fè l pi lejè ke sa. Ok? Kenbe l pi wo pou nou. Fò ti kenbe l pi wo. Ok. Men plak sa n ap gade la, li pa ta sipoze pi laj? Non, se jis yon eseyaj, ok? Se jis yon eseyaj, li ka pi laj, pi gwo, valè l ka bèl, li ka pi lejè. Ou di nou li fèt a la men, se li menm ki fèt ansanm avèk sab lanmè. Wi, wi, se li menm, se li menm. Ok? Vwala, vwala, e se sa. Èske kounye a la, kontrèman avèk sa ki fèt nan yon konpayi, epi otomatikman yo fè l, e moun ki fè l yo di, e sa li rezistan avèk tèl ou tèl kalite. Èske se pa youn nan rezon ki lakoz e tout mank de konfyans sa ki fè Leta pa ba w otorizasyon? Nòmalman, tout sa w ap jwenn nan vi an se rezilta. Ok, ou ka fè yon pwodui a yon bagay, e lè ke m fè l, depi nou jwenn menm rezilta, se kòrèk. Ok, li ka chwazi yon sibtans, epi m chwazi youn, epi rezilta a tonbe daplon, m panse tout bagay kòrèk. Ok, ban nou eksplikasyon sou kòman plak la fè vin konsa egzakteman. Wi, se jis fòm lan, alò m fè melanj lan, m fè fòm lan. Mwen gen de twa mezi ke m mete ladan l, epi li tonbe daplon, mwen fè anpil melanj, e lè yon melanj likid, m fè yon melanj eterojèn, epi tou li vin ban m e plak sa. Ok. Sa vle di e li vrèman di, ou ka, m te ka eseye nenpòt kalib ladan l la e ou t ap wè rezilta. Rezon ki fè w pa itilize fè oubyen asye nan plas sab la? Non, lojik la se etid la, ok. M ap jis fè yon asanblaj, se jis yon rechèch, yon rechèch mwen fè. Sa vle di se yon kalkil pou m te bay yon demonstrasyon, ok. Sa vle di, se otorizasyon m pa jwenn, m t ap montre l nan ki nivo li blokaj la. Sa vle di gen yon asirans ke sa ap pi meyè ke sa ki fèt an asye yo, daprè ou menm? Pa vrèman, m pa fin di sa, paske m pa fè konparezon. Se sa k fè m di se yon eseyaj, m te sipoze fè yon demonstrasyon la, ok. Se pa fòseman m ka di yon asirans. Men se apre demonstrasyon m ta fè yon konparezon epi ou t ap wè. Bon, pa fòseman konparezon, men depi ou jwenn rezilta a, m pa kwè gen yon konparezon ou pa. Men ou pa eseye kontakte polis nasyonal la oubyen? Non, se yo di m bagay la pa si fasil ke sa. Li pa si fasil. Yo di li pa si fasil, alò m pa fòse. M t ap fè w eseye l wi. Ok, non pa gen pwoblèm, se konfyans lan li bezwen. Konfyans wè. E se konfyans lan, ok. Men kòm. Talè, talè. Nou koupe? Wi, si w gen mesaj. Denigre sa ke nou fè. Ann evite imilye sa ke Ayisyen fè. Anpil moun ap di Ayisyen sòt, Ayisyen pa konn anyen. Alò ki bon m fè te pa ann Ayiti? M ka montre yon lòt ba, m te ka bay yon lòt prèv de yon lòt bagay ki pa jile. M te ka fè yon lòt bagay ki pa jile. Gen anpil nèg ki fò, gen anpil nèg ki kapab. Alò depi ke m panse gen yon ankadreman, m panse ap gen plis ke sa. Yo ka rebay non, avèk yon nimewo telefòn, si toutfwa otorite oubyen yon lòt moun ki enterese. Ok, non pa m se Fanor Elysée, e nimewo telefòn pa m se 44 53 04 20. Ou ka reprann nimewo a? 44 53 04 20. Pou n fini, e si toutfwa apre nimewo sa a, e ta gon youn nan baz k ap domine kapital la ta fè apèl avèk ou pou ta ba yo jele? Non, pa vrèman. E fòk mwen ta fè yon etid avan. Ok? Sa vle di m pa t ap kouri fè prese pou m al bay yon bagay ki si riske. Ou konprann? Fòk mwen fè yon etid pou m fè plizyè mwa m ap kalkile pou m bay yon bagay depi ke m di l men sa bon li bon. Si toutfwa konpayi sekirite yo ta bezwen dè douzèn oubyen dè santèn, èske ou menm w ap kapab fè yo? Se sa m di w, fò m ta fè yon etid dabò. Se eseyaj la. Apre eseyaj la, m panse ke fò m ta fè yon etid dabò pou m di kisa ki bon ou pa. Sa vle di lè ke m vin la m di sa bon, li bon. Pa gen yon afè de dout. Kounye a w bezwen eseye jile sa ke ou fè a? Non, pa vrèman, m bezwen fè yon etid apre eseyaj la. Ok, fò m fè yon etid dabò. Bon, m eseye l sou a yon 22. M pa nan 38 paske.